Zaypomo Music. Yeah, yeah. Gade pwoblèm nèg yo pral gen. Yeah. Gade pwoblèm nèg yo pral gen. Lucas Studio. JB Maker. On va regarder avec plus attention une nouvelle film Ti Linèt et Manbi. Cette histoire-là est réveillée, il ne faut pas sous-estimer. Une précieuse film titré Pè Jòj Papa Visye. Listwa Neyou, Ti Linèt e Pè Jòj. La présentation l'époux de Neyou chez Pè Jòj. Pè Jòj n'accepte pas. Pou tire leson, Pè Jòj est raciste. L'amour, c'est avoir tout donné et se retrouver par le fait même plus riche que jamais. On ne sait pas ce qu'il passera. On a bien jugé Pè Jòj a bien fait. Pourquoi? Il ne faut pas oublier, mesdames et messieurs, abonner à channel Jean Ronel Pro et TMTL Officiel. Partagez et faites des commentaires. M trè byen pitit mwen, ou wè m vin kay la, m santi m kontan paske ou di gwo bagay pou di papa w. Depi w di w ap di papa w bagay, ou konnen yon bon bagay w ap di papa w, pale a papa w. M gon ti gason k ap pale avè m. Ou gon ti gason k ap pale avè w? Bon, m p ap fache paske ou nan laj pou w renmen, si w ka di papa w gon ti gason k ap pale avè w, e tou nòmal pou m kontan paske pou m ta renmen wè ti gason an menm. Wi, wi, m te di l m ap vin pale ansanm avè w, aprè sa, de tout fason m ap la. Enben al chache l pitit mwen, m ta renmen wè l. Li di ok papi cheri, mèsi. Papi, men moun nan m t ap pale w la wi, cheri. Men, papi, li ba w lanmen? Pou m fè edikasyon w. Ki moun ou pote ban mwen la? Men, papi, se li m renmen. E nou renmen nou menm? M pa konprann nou. Men kisa l genyen pa? Kòmsi ou mennen delenkan pou vin prizon e la pou l vin kase ponyèt mwen? Papi, sa w di konsa? Poukisa w oblije di sa? Poukisa w oblije gentan jije? Kisa l genyen? Figi misye menm figi yon vòlè, ou mennen yon vòlè lakay mwen la? Non, pa di sa. Fò w touye m. Papi, non, pa di sa. Manman, w ap touye m. W ap touye m. Ou mennen yon delenkan sou mwen. Ou ta mennen yon bon timoun kote m. Ou ta mennen yon timoun, yon timoun menm koulè avè w, ou mennen yon vakabon. Men kisa koulè a vin fè la, pa? Se menm bagay ki diferans. San l wouj, san m wouj, tout bagay. Fè m wont pitit mwen. Papi, pa fè sa. Men mwen renmen li. Fè m ap kriye, m ka kriye. Non, pa fè sa papi cheri m nan, pa fè sa. Men mwen renmen li. M pa ka wè, m pa ka wè. Cheri m, ale lè fini, m ap rele w. Retire, retire, retire. M ap rele w, da. Papi. Kisa l genyen la? Pitit mwen, bon, yon bèl pitit, yon bèl timoun, ou sanble avè m. Ou pran yon delenkan, yon vòlè, misye se yon vòlè l ye. Ou ta mennen yon timoun, yon timoun, yon ti bon timoun menm sanble ansanm avè w. Men koulè a pa ka fè l vòlè pou sa, papi cheri m nan. Poukisa w aji konsa? Ah, mwen, mwen pran sistèm. Mwen menm ki m pran sistèm, m pran wè nan sistèm la kounye a mwen m antre nan menm sistèm avè nèg sa yo tankou prezidan Chili a li deja li pa renmen li pa renmen moun ni lòt koulè mwen menm. Men ki lòt koulè se menm bagay papi, se menm bagay. Pitit mwen, al chache yon lòt, chache yon lòt pou mwen. Si w mennen yon lòt m ka renmen. Sa m pa renmen fòm tèt li. Ki lòt koulè nou pa renmen? M pa benyen nan bagay sa w di a, chache yon lòt. Si w mennen yon lòt m ka aksepte, m pa renmen sa m wè a. Sa m wè a, linèt li tankou yon linèt, depi figi misye sanble figi vòlè. Bon. Vwa li, li ranje li, li vòlè, misye move tou do. M pa di avè misye non. Pa. Pitit mwen, m deplase, tande. M deplase, lè w chache lòt la, ban mwen, m ale. Jezi. Gad yon desepsyon la. Papa m tout fè m pran. Tout pwoblèm nan e paske m p ap travay. Paske e sou kont li m ye. M gon pil laj. M jwenn yon moun ki renmen m pote l ba li, l pa vle l. Kounye a l vle se sa l vle a se li pou m pote. Bon sa m pral fè la? M pa ka fè anyen non. M oblije aksepte bon se sou kont li m ye. Moun li vle a m ap pote l ba li. Li san nenpòt sa k pase se sou kont li. Se sou kont li. M oblije pral fè gade. Seyè papa. Sitiyasyon sa nan je la. Fè tout efò l ba li. M pral soti la wi. M pral soti. Bon. Sa vle di ke ou se moun ki enpòtan pou mwen anpil. Ah, cheri, ou konnen m renmen w anpil tou, bebe. M konnen. E m renmen w. M pa wè pou mwen sa toujou. Ok. Men, avan m monte anlè a, fò m di w ke papi m se yon moun ki yon ti jan, ou konnen ki moun yo ye. Chouchou, ban m di w. Wè mwen, m pa gen pwoblèm avèk pèsonn. Dayè, ou wè pou mwen menm, nenpòt sa k rive a, m pa gen pwoblèm. Yo te mèt voye dlo sou mwen, voye pise sou mwen, m pa gen pwoblèm, paske mwen monchè. Wè, bebe, I love you. I love you too, mi amor. Ok. Bye bye. Anlè m ap moute. Cheri. Fè atansyon wi, kenbe la. Byen, ok, bebe. Bonswa papi cheri m nan. Oh, pitit mwen. Oh, ou t ap mennen vizitè, ou pa di m sa, e soti m pa soti la, wi. M te fè w sipriz la. Oh, bonswa papi. Bonswa pitit mwen. Ou t ap mennen vizitè, ou pa di m sa, pitit mwen. Wi, se mennaj mwen, papi. Oh, mennaj ou? Oh. Non, nou sanble. Nou renmen anpil, wi, pa. Nou sanble, mwen nou fè sans. Wi. Ou renmen papi? Sa pa mal. Lòt Kite sa, pa vin sou sa. Non, non, papi cheri, pa vin sou sa. Sa sa k te fè ou te kriye m pa vle sa. Non, non, sa mwen vle. M pa vle lòt zenglendo a, lòt bagay la. Papi kite sa. Ok. Mennaj mwen, li di li renmen. Ou renmen pitit mwen? Pa m p ap ba w manti, m renmen l anpil. M renmen l tankou de je nan tèt mwen. Pitit mwen, ban m yon bagay. M santi w se yon timoun grand fanmi wi, grand. Wi. Timoun grand fanmi wi. Wi. Papi, men chita vin fè m mal. Oh, pitit mwen chita, chita. Chita non, chita. Non, mwen chita, pitit. Mwen chita nan mitan. Non, non, chita, ou pa la papa. Mwen chita, pa la, ou pa la papa. Ok, pitit mwen. Oh non. M te gen pou m soti la. M ap soti, m pa regle yon bagay. Oh, ou gentan ap soti, pa? Non, non, m ap soti la, nou ka fè ti pale nou toujou. M gon bagay m pral regle. M gon bagay m pral regle la, nou ka fè ti pale nou. Tande pitit mwen. On sèl bagay, m ka di ou menm kay pou ou. Ou byenveni nan mezon an, ka pa pou ou. Non, mesye a fèk vini la. Non, non, pitit mwen, ou ka pale avè, ou ka pale a mennaj ou, pa gen pwoblèm. Ok, cheri? Ebyen, pa, m te kontan ansanm avè w, pa. Ebyen, ok, nou ka pale, nou ka pale, nou ka pale. Ok. Ebyen, ok. Ebyen, si toutfwa ou pa gentan, ou ta gentan ale, ou pa ta la, ebyen, n ap wè yon lòt lè. Ebyen, ok, pitit mwen, pa gen pwoblèm. Se te yon plezi, mwen, pa. Mèsi, papi. Tande sa w ap wè? Kay pou mwen chè. Kounye la, m p ap ba w manti, m ka ouvè kò m. Bon, lè sa w ouvè kò w la. Lè sa w ouvè kò w la. E pa vin di pou sa, pa vin pou sa, non. Lè sa mwen. Ay, pa mwen, ou pa travay la. Wi. M di w kay pou mwen, kounye la m pral fè tou lè bagay. Men kisa w fè tout bagay la, non? Sa k fè sa, bebe? E sa m pa renmen avè w la, wi. Ou ap kite sa m pa renmen, sa m pa renmen. Bebe, ou konnen papa w di kay pou mwen? N ap fè tou lè bagay. Lè bagay nan kisa? Hein? Bon, m di w n ap fè tou lè bagay. Ay, sa gen la? E sa m pa renmen avè w la, ou tou ap fè kapris, bebe. Ou konnen m konsa. Ou pa konnen m konsa? E sa m, talè m fache. Fache nan kisa vin kouri lage kò la. Ey, e kabann papa nou ye sou mami, wi. Kabann papa w? Wi. Men sa pa anyen, kabann papa nou. Hein? Antouka, m byen kontan. M byen kontan, byen kontan. Manman m sou cho. M pa t wè lè non, bebe. Si m pa ta fè pou fanm nan? Cheri. E si w fè mwen tou, w ap cheri. Non bebe, pa met bagay konsa non. Ou wè mwen menm, kote ou wè m di w m renmen w nan, m la a lenfini cheri. Ok. A jamè. M ta swete sa. E m vle w konnen sa tou. Ou se premye fanm m t ap chwazi, e w se dènye fanm bebe. Ou wè mwen menm, afè fanm nan m fini mwen apre ou menm cheri. Se sa cheri. Se sa, m fè ti bizou pou ou. Ah! Lage gason, oh! Lage la. Talè granmoun nan vin la wi. Sa m pa renmen avè l la wi. Bon, mwen se te vin sa pa rete chak moun nan. Ah! Nèg sa twò lèd. Anben cheri. M ap di w cheve sa pa pou moun non. E vre? Non. Anben m ta pa ranje cheve Bondye fè l pa twò kraze. Bondye fè l pa twò. Ebyen bebe, sa n ap fè cheri? Kòm se kabann papa w, nou pa ka fè twòp bagay la. N ap soti, n pral nan otèl oubyen nou pral fè yon ti plezi. Sa m pral fè nan otèl la? M pral fè ti mache, fè ti rès. Ki sa m pa renmen avè l la? M poko ba w otèl non. Otèl, ann ale. Ah, oh, pa. Papi gentan ap antre? M gentan ap antre. M gentan ap antre, mwen pa ta rive. Ok. M byen kontan. Nou sanble nou te fè bèl ti pale, non? Non, non, nou pale. Oh, nou pale. Sa, mwen renmen w pou li, wi. Mwen menm tou, pa. E ou menm, ki non w? M se Mandy, papi. Mandy? Mandy. M fè anpil mizik. Oh, se yon mizisyen ou ye? M se mizisyen an menm tan tou m chantè, papi. Oh, pitit mwen pap gen pwoblèm avè mizisyen, chantè. Jan yo di moun sa yo vakabon. Pa, m pap ba w manti, m gon yon repitasyon m pa vle ki sal. M pa ka sal imaj mwen, dayè ou wè kòman bagay yo ye. M se yon atis ki orijinal, m pa ka fè nenpòt bagay. M toujou tande, m toujou tande yo toujou di atis yo, yo gen anpil fanm yo, oubyen fanm yo gen anpil gason. Enben, mwen menm se ma, men pa m nan papi. Ou wè nou poko marye? Sa se pa m nan, m pa bezwen ni de ni twa papi. Se yon pitit m renmen anpil wi. Mwen menm tou m renmen n anpil pa. M pa kwè w ka renmen n pase m papi. E m renmen w tou wi pa. M renmen w tou wi. Ah ben ok. Sa m tou di sa papi, m di l konsa depi li fè tenten l ap jwenn afè w. Oh wi, m se yon bon moun mwen ye. Ou wè jan m mache, jan ou tande chat la mache, m pa konn al kenbe rat li. Non, m konn sa pa. Non, ou pa bezwen pè, m pap fè w wont papi. E li menm tou m pa vle l fè m wont. Ah ben ok, m al kondi l m ap tann ou. Eh ok papi cheri. Ebyen ok. Pase, pase devan. M ta monte sou do l, m ta bay sa tèlman apik, m ap tonbe. E ou p ap ka pote m tou non. Se bèl gason ou ye. Ebyen talè m pral fè spò m ta. Ou wè papi m renmen w. Ah, cheri, on nèg tankou m, papa w pa ta ka pa renmen m bebe. E sa m pa renmen avè w la? Kòmandan. Sa k ap fèt la, Ti Linèt? Anfòm, wi. M pa wè w menm non, men. Ah, nou la, nou la, nou poze, men. Sa k te, sa fè lontan nou pa kwaze. Ah, monchè, ou konnen mouvman lapolis la, kòman l ye, lè se nan yo transfere w isi, lè se yo voye w lòt bò, ou konn kòman lapolis la. Ki kote yo voye w la menm? Monchè, aktyèlman la, m nan vil Balareso la. Oh! M ap fè anpil operasyon la, nan Balareso. Ah, se yon zòn ki danje anpil. Ah, monchè, mwen m p ap ba w manti, e zòn sa yo mwen ye, paske mwen se gwo operasyon m ap fè. Di non, ah, mwen, kòlèt la byen gwo. Ou konnen, depi nan lapolis la, ou fè tout mouvman, monchè, tout bagay. Pa dekouraje. Kòman fanmi an ye menm? Monchè, tout bagay anfòm, wi, menm, fanmi anfòm. Ah, ou konnen, nou la, n ap pran kou. Men, sa gen kòdnèf menm, sa. E, monchè, pandan mwen avè w la, kòmandan, ou konnen menm, m gon bagay ki rive m. Men ti kou, pa la chèf, kisa genyen? Ou nan kont a moun oubyen? Non, nou pa nan kont, nou pa janm nan kont a moun, monchè. E se jis ou konprann, yon bagay ki pase mwen menm avè mwen, Meyou. Mennaj mwen an. Meyou? Kiyès Meyou? Mwen avè Meyou, wi. Ti fi pè a. Oh, ti dam pè Jòj la? Ok, ok, ok. Monchè, ou konnen gon bagay grav ki rive? Pale avè m. Meyou ki rele m ki di m konsa, ah cheri, mwen envite w pou w kapab vin lakay la. Mwen konsa, papa rata. Ou ale lakay la? M al ka pè Jòj. Jan nèg sa rasis? Lè m antre ka pè a, mwen pwente lamen ba pè a. Pè a pa pran lamen an non. Rasis, misye rasis, m te di w sa. Mouvman rasis la, misye ap jije w sou koulè po w. Sou koulè po w. Men, kòmandan Frajil, pou yon moun pa rekonèt yon moun, pa konn yon moun, pou jije l pou koulè l. Se sa m ap di w, se sa m ap di w. Misye jis wè w. Li pa konn pèsonalite w, li pa konn anyen, anyen de ou. Li nik antre ladan. Se konsa misye ye menn. E misye se yon pè ki visye tou menn. Misye renmen, misye visye anpil. Misye visye anpil. Se yon pè ki renmen lajan. Se yon granmoun ki renmen lajan anpil. Poko wè kote ki gen lajan. Si w te pran sou machin, m p ap ba w manti, pè a te ka M gen enpresyon sa. Ake w byen pase li sispèk jan w parèt la, si w pa gen kòb. Epi mouvman rasis la, e ti milat, e ti milat li renmen pou pitit li ti milat. Ou konnen moun sa yo, moun po wouj sa yo, e moun milat parèy yo, yo toujou bezwen. Misye trete m ti vòlè, ti visye, o men la yon ti linèt 100 goud. Misye waw! Tandiske, nèg la pa konn ou, nèg la pa konn pèsonalite w. Nèg la pa konn ki tip de nèg ou ye, ki tip de moun ou ye, nan ki fanmi, nan ki ras nèg la, sa pou nèg la ta fè. Etanke yon granmoun, ou gon pitit fi ki prezante w mennaj li. Sa pou ta fè etanke yon granmoun. Ou ta sipoze mete moun yo chita, epi fè yo pale, rakonte tout kote w sòti. Kisa w panse menm? Monchè, sa m panse baz, ou wè lanmou, lanmou se yon bagay ki fò anpil baz, se yon santiman, se yon bagay ki fò anpil baz. Imedyatman, depi w wè fanm nan renmen w, Se santiman fanm nan ki vle w, se kè l ki vle w. Menm lè papa l pa ta vle l pou ou, papa l ta vle e nèg pou ou, po lanvè, ti milat papa l vle l pou ou, men baz, men m p ap ba w manti, lanmou pa konn kache baz. Kèlkeswa sa k rive depi si te vle, fanm nan ap panse avè w kanmenm. E si vin gen yon erè ki komèt nan lòt relasyon papa l vle pou li a, fanm nan, m p ap ba w manti, li p ap fè lòt refleksyon ke se avè w l ap panse. E menm papa a tou, sa ap bay misye pwoblèm tou, l ap wè, li t ap jije w sou koulè w. Ou pa ka jije yon moun sou koulè w. Lè yon pitit fi mennen yon gason ba ou, ou pa konnen ni an pent. Dabò, sa pou w fè, ou sipoze pran pitit la, ou sipoze mete l chita, pale avè l, pou fè l de konvèsasyon avè l, pou konn ki jan de moun li ye, nan ki fanmi l sòti. Ou pa ka nèg ap jije yon moun sou koulè l. Men sa k pou ou a baz, m p ap ba w manti men, menm lè fanm nan pran echèk, men fanm nan ap toujou, toujou pou ou baz. Sa k pou ou a, lavalas pa ka pran w ale. E ou ban m yon bèl pawòl. E men, e relasyon mwen avèk Meyou a, m santi ke l ap bwate. E paske sa ki rive a, e li fò e difisil pou m retounen ka pè a. San ke pè a li menm pa ta pote eskiz li bò kote. Avèk ki kouraj, avèk ki prestans figi. Non, si w tounen, ou pral pran menm, ou pral pran, bon, kounye a la menm, yo ka voye dlo nan figi w menm. Si w tounen, sa vle di, fò w tann, jan w di a baz. Fò w tann pou ta tounen la vre, vrèman, fò w ta tann eskiz pè a, oubyen pè a, ne ou ta rele w, epi pè a ta pale avè w. Bon, ou pa janm konnen. Ah men ok. Ok, mèsi kòmandan. Ah, kòmandan, pridan wi kote w ye a. Valparaíso, monchè, zòn sa. Anpil zam ilegal dèyè a wi. Yo, Valparaíso, zòn sa, gade, bandi. Mare nèg. Se mare m ap mare bandi. Tout kalite bandi, vòlè, mare m ap mare bandi. Bon, m kontan. Ah, monchè. M kontan anpil. Ou konnen, e pou sa nou la, pou sèvi e pwoteje. Wè, sèvi e pwoteje. Valparaíso. Pandan ke w ap sèvi, w ap pwoteje, a, wè, fò pwoteje pwòp tèt pa w. Ya, ou konn bagay yo, monchè. Non, monchè. E toujou mete parabal ou, bagay sa yo, kòmandan, ou konprann non. Mwen byen fre, byen bèl. Ah, monchè, ou konn bagay yo. Ebyen, m kontan. Yo, n ap kwaze ankò. Nou pa gen pwoblèm non, kòmandan. Yo, lè mwen wè w ankò pou di m, tout bagay an tout bagay listo. Ebyen, nou, n ap panse a sa. Ebyen, ok. Mezanmi, m gentan sote wi, m panse papa m pral fè m wont ankò wi. Kontan. Ou fè kè m kontan. Kite m di m pou ou. Mwen kontan lè m ap sote wi. Non, kè m pa sote, m gentan wè yon bon timoun ye. Pandan w di sa pitit mwen, li pa t lage yon ti bagay nan men m pou mwen? Gen la. Oh, non, ban m wè pitit mwen. Oh. Lè m ale w a ouvè l. Non, pitit mwen, ban m fò m wè, oh, oh. Oh, ban m fò. Pi w ap wè biyè a tout tan pa sere wi. Oh, pitit fi m, tonnè boule m avè w m ap mache pitit mwen. Depi w janbe do sa yo pa ta, wè wè lè ti nèg ti dejwe sa yo. Woy papa, kite sa. Ale pitit mwen, ale pitit mwen, ann soti pitit mwen. Padone mwen. Cheri mwen konnen w pran kou pou mwen. Manman w maltrete w. Di mo k pa sanble m. Kounya w vle ban m do. Oh. Hey! Gade papa mesye, antouka m byen kontan. Li pa fè m wont. Woy dra sa tèlman lou. Woy gade yon pwoblèm. Hey bon! Oh Jezi! Mwen m fouti ale. M fouti abiye. Ok. Antouka l pa mal non. M al lakay Neyou a la, m toujou gon zen dam ti dam sa l ap rele moun pou m. Oh Jezi. M pa konn sa l pral di m la non menm. Wi. Wi. Antre non. M santi m tèlman fatige la. Oh! Pitit, tèlman gen zen pou m ba ou, m pa konn ki kote pou m kòmanse. Kòmanse ban m zen an pitit, nan pwent, nan tèt, nan pye, m pa konnen. An palan de sa, kòman granmoun nan ye menm? Papa m byen pitit la pèpès. Oh my God. Pandan granmoun nan ban m tou bò doub pitit. Mwen jou pase yo, m gon ti mennaj. Mwen vin a ti mennaj la devan papa m. Papa m byen pwòp. M di l m ap prezante l mennaj mwen. Men kòman ki mennaj sa menm? Ou pa t janm di m ou gon mennaj. Ah pitit, bagay yo tèlman anpil m pa t sonje di w sa. Ti linèt, li rele ti linèt. Ok. Pitit, m vin avèk ti linèt lakay la. Papa m voye ti gason tèlman wont. Men kisa l fè l menm? Tande, li sanble vòlè, li se koulè l, ata menm pou ti linèt la. Men, men an pasan, m te di l avan l vini fò l retire ti linèt la wi, ti linèt la fò. Men papa m voye l anlè, l pa tande, m te byen renmen l. Sa w tande a pitit. Papa w menm ki nasyonalite l? Se sa m mande l, li pa ka di m pitit. Fò ti kite pati sa, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m tounen nan manman koze a. M sot prezante papa m yon ti nèg, sa se Ayiti presan. Men m ap monte avè l, m ap rantre la ansanm avè l. Kè m ap sote, m bay papa m fè menm bagay la. Ou konn granmoun sa yo. Kòmsi ke pou yo menm, depi kòmsi ke ou p ap travay, se sa yo, kòmsi se moun yo vle. Wi, depi se yo k ap teke ou pa ka. Bagay sa raz, men fòk bagay sa sispann. Sa ka rive m p ap travay, men m granmoun. Men ou granmoun, men si te granmoun cheri ou pa t ap la. Men m konnen, men m konnen, men tout bagay fèt avèk letan. Ok, men ou konnen se li granmoun, ou konn kijan granmoun yo ye nan moman sa. Antouka, granmoun yo pa rive pou l ap chwazi moun pou mwen. M pa t renmen sa ditou. Bon. M pa t renmen sa, men kòm se li menm k ap teke m, m te oblije. Wi, oblije relax. Vin la avèk ti gason an. Hey, pa m tèlman renmen ti gason an pitit. E, ou wè sa l la gon bagay nan men l. Oh, hey, fò m sot folle. Papa m folle! Oh, konsa granmoun sa te ye? Granmoun visye l ye. Hey, bon, papa m. E Eskize m wi si m di w papa w granmoun visye, men. Non, m konnen w se frekan. Non, non, men si w di konsa l lage yon bagay nan men l, l vole sou li. Men w ap bezwen rive nan granmoun visye, ou pa oblije itilize tèm sa, machè. Yo konnen w. Ban m di w pitit. Papa m fè yon demakaj. Fò di demakaj jènjan wi. Pou l vole sou ou. Se pa t vole monchè. M parèt nan chanm papa m avèk mesye a. Papa m te gen li sòti, li pral sòti, li kite m nan chanm nan avè l. Pa menm fè yon segonn, yon segonn. Yon 2 minit menm. E si mesye a te tou fè kadejak sou ou anndan? Sa pa gade l, li renmen, se yon ti grimo, yon bèl ti gason, l kwè ladan l. Pou li menm koulè a sinifye yon pakèt bagay. Oh. E lòt ti linèt la menm te nwa? Li pa te nwa ankò pitit. Li pi blak pase w. Men, lè w ap byen gade vre. Li gen ladan, li gen bagay. Non, ti kreson sa m pote a, ouf. Ah, li gen nan men l. Antouka, m ta swete m pa wont. Men bèl ti bagay. Eben pitit sa m swete menm bagay la tou men ou konnen. Ou konn kijan granmoun yo ye. Kòm se yon granmoun visye l ye, eskize m si m di sa ankò. Se sa pitit, ou konnen m pa ka rete. Wi, m konnen sè mwen. Yo ye, epi, w al mete m deyò. Men m pa renmen twò lwen. M pa nan mennaj pou granmoun ap vin di pou gason vin ba yo lajan pou mwen, m pa nan bagay konsa. Èske ou pa janm vin jwenn dat sa kote la a? Manman m eseye rele. Bon, ou menm menm ti konsa, tann dat m kanpe la ou pa janm vini. Ah, ou konnen m pa renmen sa, ou konnen m pa renmen kanpe nan lari a, m pa renmen sa menm. Ya baby, fè vit, m ap tann ou. Ya m kanpe la twò lontan. Ah, enben ok, m ap tann ou. Ya. Dakò cheri. Ouf. Cheri mwen konnen w pran kou pou mwen. Manman w maltrete w. Di mo k pa sanble m. Kounya w vle ban m do. Oh. Tanpri cheri mwen vin devan w. Pase m konsyan mwen fè ou tò. Mwen santi de pye mwen mare konnen san ou fè m pa ka avanse. Chak jou m leve m ape kriye. Vye dlo nan je m pa janm seche. Tèt mwen chaje m santi m vle pouse tout bon vre. Jodi a m vle w padone m. Pou tout sa mwen fè w ki mal devan je w. Ki sa? Oh, m pa byen avè w. Sa k ap fèt la menm? M pa byen avè w, fè m kanpe twòp. Mwen tou pa janm vini. Cheri, ah. Sa w bèl konsa, bon m etire m wè. Genlè linèt la ki te fè m wè w bèl konsa. Oh, mari m ki krache sou mwen fè m bèl konsa, waw m bèl ti gason menm tou. Sa k ap fèt menm baby? Ou vrèman nice. M anfòm. Se ou menm ki te manke m baby. Ou te manke m anpil. Mèsi, ou t ap fè tout tan sa deyò. Ban m di w. Ti mesye yo kenbe m nan pale, epi nou t ap planifye de afè pwogram nou. Se sa k te sa ye. Moun nan fè w pakèt tan kanpe. E tou m pa vle w abiye bèl konsa tou non. Pou ti pawòl nan lari a. Men bon yo ka pa abiye m konsa epi se sa. M gen enpresyon, genlè se nan ren pa mwen w te sòti. Tèlman nèg sa renmen w. Tèlman pale byen de ou. Ouf! Anpil moun pa konn kiyès ki fanm nan. A monchè, lanmou sa pa ka konpare yo. Ou se kè m, ou se vi m, ou se tout mwen. Byen, ban m di w boo. Di m non. M ta renmen marye avè w. Deja, baby? Ou serye? Wi. Ay, pa fasil, baby. Pa fasil. M ap dòmi bò kote w, m ap fè manje pou ou, fè bizou pou ou, tout sa, tout sa. Wi, se Ou imajine. E, ban m di w. Nan wout la pa t gen moun k t ap nou. Kòman sa ye? Ou konnen m jalou. Wi, men pa kòman sa? Kòman si moun pa t gen moun nan? Non, paske m wè w kanpe, jan m wè w kanpe t ap gade a, genlè te gen lòt moun ansanm avè w. Non, baby. Franchman. Ebyen, si te gen lòt moun tou. W ap mwen se moun ki premye, se ou ki dènye, ou se only one. W pa konn sa? Se pi degouten. Ey, kòmsi w gen vant pandan w ap di sa? Non, m poko gen vant, m pa gen vant. E m p ap gen vant ankò. M ta swete sa. Nou prèske menm koulè, wi. Wi. Se yon pi gran pase. E solèy ki brile m, ou di sa de nan travay la. Solèy sa, se tou pi blan ke sa? Oh, ah, bebe, bon, ou konnen li, wi. Ou konnen, ah, w ap di sa, ah, cheri. Ou konnen se ou ki blan la. Tèlman m ap travay di pou ou. M ap travay di pou ou. Jis pou m ka fè tout sa k posib pou w pa soufri. Paske m pa vle w soufri. Serye? Ak ki kè w ap pale la? Piga w ban m bèl pawòl aprè sa. M santi wont non. Si gon bagay ki pi toujou etènèl m toujou. Serye? Ok. Ah, bon. Ay, mesye. Mesye ooh. Waw! Papa Neyou ap trete m ti vagabon. Manman m ak papa m pa t bezwen fè edikasyon m pou jounen jodi a m prezante pou yon fi ka paran m. Pou papa Neyou ap rele m ti vòlè. Yon jèn pwofesyonèl tankou m. Mwen menm ti linèt. Ban m rele Neyou. Doudou mwen. Kounya m vin plis pi. Sa k manje? Li lage m atè wi. Ann ale, m gon kado espesyal pou ou. Tande? Serye? Waw, gad yon bèl grenn rad mesye. Sa tou. Sa sipoze mete m kontan kounya. M pa konn sa k fè mal wi, m pa konnen. Alo? Ebyen kite m di w menm pitit sa, telefòn sa pou mwen avè w li ye, se mwen menm ki t achte l wi. An palan de sa, sa k regle menm? Epa m pa janm wè w. Sa k pase menm, on news ankò? Ala traka papa. E bon menm ou sou ti plas bò lakay la pitit. E vre, byen rive kote m. Wi la menm. Dakò cheri. Dakò m ap tann ou. Vin lage news sou Ebe a pitit. Degaje w m ap tann ou. Dakò. Fi sa menm li kache pou l ap fè bèl kòb. Ah ah! Men moun yo kote klere? M te di ki kote m te ye. Moun yo kache pou fè bèl moun sa yo, fè ti avanse m p ap ka chita la. Oh, bèl ti van m ap pran la pitit. Ah, tan w sou moun. M pa renmen sa menm. E sa fè k wè m pa janm pa gen pwoblèm. Ou pale twòp, chita, chita. Ban m retire linèt la. Sa vle di mi an twò sal pou chita sou li. Ou sèten? Waw. Kòman w ye menm? M anfòm, nou. Oh, oh, men w twò di a pou ta tann mwen. Ebyen se news ou vin ban mwen. Pa news ou vin ban mwen an palan de sa. Ou pa janm ni fè m fon konesans. Kot ti gason te ye, sa vle di ou gentan kite l la? Fè konesans ou vle, ou pa fè konnen krèm tou? E kisa ou di m ou gen yon mennaj e pa zanmi m ou ye? Oh men mezanmi ou twò sou sa. Ou si se yon fake zanmi ou ye. Non, ou twò sou sa, ou twò sou sa madanm. Kòman w ye menm? M anfòm gras a Dye. Sa w gen w ap gwo konsa? M renmen tande lè w di sa m gen m ap gwo konsa menm mwen m pa konn. Aprè sa, sa k pase? Di. Ou konnen m la. M ap gade. Mwen m ap fè sexy. Degaje w pou w rive pitit, ou pa ta renmen. Tankou ou pa ta renmen gout. Non, mennaj la e sexy li renmen. M oblije fè sexy a. Genlè m pral chèche, m pral sexy tou pase. Se mennaj la k vle m sexy wi. Okontrè li vle li fè kontra avè l la. Li fè m konnen li pral mennen m nan jip. Pou pi sexy tou? Si, pou pi fasil, pou konnen sexy k ap mennen. Sa vle di ou vin joure m la? Non, ou mèt ale. Chita, chita. Non, ou te mèt ale. Sa vle di jou ou vin joure m la, sa vle di sexy mwen. E mwen menm, sa m ye la? Kite sa madanm, m pa rive jiske la. E pou mennaj mwen, mennaj mwen di se sexy l bezwen. Ebyen ou ta di m fon jan pou m bagay kòm ou pa ka di l. Wa ou pa ka di m se sexy sa ou fè m fache. Ou sou men ou pa menm bezwen ban m news ou a. An palan de sa montre m yon foto mennaj la non. Sa pou fè l? Ou twò sou sa wi. Fò m ta wè kòmsi si m rankontre l bò lari a k ap ou konn ou pa konn kijan moun sa yo vagabon nan lari an. Pou fè kisa l rankontre avè l nan lari a? Pou m pran foto l pou m vin montre w. Ah ok, m ap montre w sa pou twò di. Ah ok cheri. M ap pou twò di. Li p ap kote w wè l pran l nan kòlèt. Dakò cheri a. M ap di konsa. M pral montre w. Men w konnen telefòn sa m fèk achte l. M pa gen foto l bagay sou li non. M ap di se ou ki voye l. Ah ok, men li. Foto sa w wè t avèk nèg sa. Oh cheri, sa gou vre wi. Sa vrèman domaj. Gade. Wè yo, fò ta di papa pitit. Wè? E sa fè, li cute vre wi. Ha! Ou wè youn ap gad lòt? Sa vle di ou pa gen kenn ti grenn konsa bò lakay ou? En, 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 ou fè m sispèk. Non, konnen m pa gen. E pou sa w t ap mande m e foto la? Non, m pa gen je sou mennaj ou non mwen. Ou konnen m pa konsa. M ta swete sa. Ou konnen m pa konsa. M ta swete l. Non, m pa renmen sa w di a. Paske m gon zam ki gon sèl grenn katouch. Nenpòt fanm ki gade l, m ap tire l. E se si nan je. Lè fin ou konnen mwen m pa jwe tou. Ou konnen, ou konn sa. Lè menm pa gen je sou mennaj. Ok. Sa se sa. Kòman ou wè l? Li bon. Sa li bon sèlman. Non, li anfòm, li ka tchake. Sa ka tchake. Lè m ap manyen l, m pa manyen l konsa, non. Non, m konn sa. Se moun ki oblije se ti swanye. M konn, men pa te konn se yon timoun li te gen. E timoun mwen ye? E sa fè l te kouri dèyè lòt la, sa vle di pou sa ou pa timoun. Wouyy, nèg sa gon bouch. Waw. Non m wè ti tèt djòl la, l anfòm vre. Nèg sa m ap reve l je kale. Bay manje. Gon kote genlè pa m te gen rezon wi. Paske si l t aksepte premye ti mennaj la. Men kite m di w, ti mennaj sa menm w ap pale de li konsa. Ou konnen mwen menm pandansetan m ap fè blag la, m gen bagay serye. Ou konn ki jan de moun li ye? Ti mennaj sa, papa w renmen, ou damou l, ou wè l cute la, ou konn ki jan de moun li ye? Se yon nèg mwen renmen, li renmen m, yon nèg ki al lekòl, ki ap travay, wi, ki ap panse pou demen nou. Kisa ankò? Waw. Non m renmen sa wi, m renmen lè de moun renmen epi de jèn nou ye tou, nou gen avni devan nou men. Men kisa? Fòk ou konnen tou ke ou pa konn moun nan. Wi men ayisyen toujou pou bagay pa bouch. Ok. Ou jete linèt mwen. Men fòk, ok. Linèt mwen sezi l tonbe. Sezi. Fòk gon bagay negatif dèyè sa w ap di a la? M pa di gon bagay negatif non, ou konn kijan, ou konn kòman mesye yo ye deyò a. Monchè m pa bezwen konnen. Sof ti grenn pa m nan fè kè m kontan, li ban m enpòtans mwen, se sa l enpòtan. Ok, ok, l ap travay. L ap travay, li fè kè m. E pa sa ankò, ti gason an bèl. Lè m nan bra l, ou m pa santi m moun. Ou wè l sèlman m se tout. An palan de sa, ou pa ban m wè foto a ankò. Madan, ti gason sa m annik tande vwa l sèlman. Depi je aprè sa, Cerise kouri nan banyè a chanje kilòt. Fè pou m fè chè de poul. Pa pale de bagay konsa yo bon. Ou konnen m pa menm gen mennaj menm. W ap fè, ou ka fè m soti nan lari al vole sou youn wi. Kòmsi m wè li k ap vin devan m la. Ou wè l ap vin devan m. Ou pa vin voye sab nan bagay mwen la. Ou wè l ap. Kòmsi w ap pase m. Damou. Ou konnen sa, sou damou mwen ye. E mwen menm ki m pa gen mennaj, ou ka chache youn pou mwen nan lari a. Kòm se sexy yo renmen mwen se pa. Èske w wè ti van sa k ap vante a la? Pandan se tan son ti spò m nan fè la. Tande m! Èske w wè ti van sa k ap vante a la? Konsa mennaj la ye. E kòmsi se li menm ki kanpe dèyè do m, ti souf li ap bat. An palan de sa, sanble. Ay! W ap kraze vye telefòn. Ou gen mennaj ki pou ba w telefòn. Vye telefòn mwen an la w ap kraze li. Ki bagay sa? Se di kòb vin la. Kòb vin. Se di kòb vin la. Non, m pa prale non. M pral ale tou wi paske ou konnen. Oh Senyè, mèsi wi. An palan de sa, m pral ale, ou konnen. Bon, m pral, lè fini, m pral fè yon jan, m pral travay. Mwen pran tansyon an. Mwen pran tansyon an. M pral travay, m pral travay pou m ka ranje kò a, ou konprann, lòt semèn nan la w nan lari a. Se sa, mi an te sal vre, pitit, gade sa l fè. Gad, vire dèyè mwen, vire dèyè mwen. Kounye a, jan w fè la, mennaj la pral rankontre m. An, pitit, ou fin di m pa pale bagay mennaj, kounye a w vin pale anpil. Enben, nou konnen fò n pale de li paske ou konnen. Yeah. Kelly G Wood. Yeah. Kounye a m ap vin pran pòz li gen mennaj, bon. Sa l ye la? Se pa lòt semèn nan e pou l wè men lajè bout anba m, anpi anlè m menm. L ap sezi, l ap wè se mwen. Oh. Mwen damou. Bonswa. Bonswa. M sonje m wè w. Ou pa konn ak yon ti dam ki rele Neyou? E poukisa w gade m konsa? Paske e pa mwen menm ki Neyou a. Se pa mwen menm ki Neyou. Bon, an palan de sa, ou pa rekonèt li? Èske ou pa rekonèt li? Se yon rejwi, se yon kesyon trè senp, ou rekonèt li, wi. Wi, m rekonèt li kanmenm. Mennaj ou a? Wi. Palan de sa, ban m wè foto a. Lè fini. Sa m t ap gade nan foto a, e li m wè. An palan de sa, w ap travay? Wi, m ap travay. Lè fini ou konn kiyès ki Neyou a? Ou konn ki, ou rekonèt Neyou? Neyou, mwen ansanm avè l depi piti, de timoun. Ou rekonèt papa Neyou? Kòm m wè l se pa vye papa visye l la. Sa k genyen? Sa k genyen? Non, e pa anyen non. La, nou menm nou tou prè pou nou ranse avèk mennaj moun. ka renmen sa. M pa konprann. Pa fè m pa gen nimewo telefòn ou. Ah, nimewo m ou te bezwen ki fè w t ap ban m tout pawòl sa di mwen? Non, se pa sa. Non, ou pa rekonèt li. Ou pa rekonèt li vre. Lè fini pou m ka kòmsi m konn kijan bagay yo ye, si m wè Neyou yon kote, m ka pran foto l m voye l pou ou, se jis sa. Foto l? Wi, paske ou pa rekonèt Neyou. M pa kwè Neyou pral nan yon bagay ki dwòl. Enben, antouka, si w enterese, m rete pi ba la. Si w enterese, si w vle m ka menm al montre w kay la. Men, sa vle di si w enterese ban m nimewo a ta. Ou ka ale. Oh. Men vin pran nimewo a. Bon, Neyou di konsa e sexy w renmen. M pa. Tout sa Neyou te kite w di? Sa vle di Neyou renmen vre, ou pa ka ap vin tape dèyè m lè fin ou renmen Neyou. Sa k di w Neyou renmen? Hein? Ban m nimewo a. N a pale. Konnen. Neyou a yon bon ti grizèt nan dèyè l mwen l ap vin pran pòz li. M ap fè l koute. 41. Ou poko sou nimewo sa toujou? Mwen te kenbe la. Bon, fin mande m nimewo m ou di ki bat mwen madanm. Pero espérame, estoy. 41, 78 33 23. Ok. Ou konn non an deja? Se vrè nimewo a ban m eseye sou non mwen. Pou m wè si se yon vrè, paske ou ka ban m fo nimewo. Tout sa tou. Si yo di nimewo a enkòrèk, sa vle di ou ka ban m yon move nimewo. Ou pa met 9 devan. Egare. Ou pa rekonèt mwen ap joure m egare. Enben, ou pa ka pran nimewo. E nèg sa Neyou ap fè lwanj pou li a. E ki jan de moun ou ye, w ap travay? Oh, ou ban nimewo moute. Ok, mwen menm k ap rele w. Ok. Bon, ou gen nimewo a, m ap enterese w a rele. M gen nimewo a tou, m ap fè w jwenn tout news nèg yo. M ta swete sa. Dakò. Mwen renmen ou tanpri cheri pa kite m Mwen renmen ou bae mwen damou ou Mwen renmen ou tanpri cheri pa kite m Mwen renmen ou bae mwen damou ou Mwen renmen ou tanpri cheri pa kite m Mwen renmen ou bae mwen damou ou Mwen renmen ou tanpri cheri pa kite m. Ti jèn jan ou ban mwen an, m pa rayi. M pa rayi. M santi yon bon ti gason li ye. Lè fini sèvi. Lòt delekan, m pa t janm vle. Sa vle di papa, sèvi sèvi a fè gentan bon an? Wi, non li bon. O pitit mwen, pandan m di w sa, anvan m pati, m gen pou m kite peyi a. M ap kite w, m ap kite w. M santi m kontan tou paske m pral kite w nan men ti gason an, ti bon ti jèn jan sa. Mwen m konnen l menm papa. Non, depi w konnen l, m pa bezwen konnen l. Yon sèl bagay m ap fè, ban m wè. Anvan m pati, kisa w panse m ap fè? Kòm Ayiti toujou nan dezòd, m toujou tande y ap arete moun. Sa w pral fè la? Ban m fè yon ti gade televizyon, apre sa. Nouvèl ou pral fè la? M fè yon ti nouvèl, apre sa, m gen lòt ti bagay, m gen lòt ti pawòl dous pou m pale avè w pou m di w kisa m pral fè. M te veye nouvèl mwen menm tèt mwen cho. Non, non. Gen bagay ou fè? Chers téléspectateurs et téléspectatrices, bonsoir. E jodi a se jedi 12 desanm 2019. E ou sou televizyon Onika Pro, chèn 6. E pa bliye moun k ap prezante w jounal sa se Zeli Pierre Max. Nan kad yon operasyon ki te mennen pa 3 polisye nan zòn e Valparaíso, Santiago de Chile, kote ke yo te arive arete yon jèn gason ki te rele Manbi. E daprè kèk enfòmasyon ke yo rekeyi, yo jwenn ke misye se yon nèg ki gen abitid vòlè bisiklèt, vòlè motosiklèt. Donk nou gen kèk imaj nou pral ba ou ki pral ba w plis eklèsisman de sa. aswè a. Donk, pa bliye, moun ki t ap prezante w li a, se te Zely Pierre Max. Bye bye, à la prochaine. Oh! Oh! Papa, ou kwè Samouray li menm? E ou k lakoz wi. Ou wè nan kisa w mete m? Ou wè nan kisa w mete m? Nan pòz rasis ou. Ou wè nan kisa w mete m? Ou wè? Ou èske w wè nan kisa w mete m? Ou pa di anyen, se pou di yon bagay. Se pou di yon bagay. Mwen ki vin la, ti gason ou kite m anndan chanm nan ansanm avè l. Lè l te bò kò ou gentan wè l te pi bon. Kounye a ou wè, depi lè ti mennaj mwen byen pwòp. Ou wè nan kisa w mete m? Ou wè? Kalo koze. Tout sa ou menm ki koz. Ou menm ki koz. Ou menm ki koz. Nou pa bon twòp nou menm paran ayisyen. Nou menm ki koz. Pitit mwen. Pa di m pitit ou, pa di m pitit ou, pa di m sa menm. Gad nan kisa w mete m kounya. Gad nan kisa w mete m. Pitit mwen, fò m di w bagay. M mande w padon. M mande w padon, pitit mwen. Nan mwen pran sa pou leson. Vin ak mennaj mwen byen pwòp la. Poutèt koulè l, ou gentan ba l tout non pote. Kounya gade, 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 gade. Ou pran kòb. Oh Senyè papa, gad nan kisa m tonbe. Tout sa ou menm pou m di mèsi papa. Ou menm pou m di mèsi. Pitit mwen. Ou menm pou m di mèsi. Ou menm pou m di. Ou menm, ou menm pou m di mèsi. Gad on koze. Gad on koze, gad on doulè.